eta sa, mesye. Men lage baz, lage non. Kèk vye blag lougawou nèg la pral bay wi man. Blag lougawou, yo, la pa gen blag lougawou menm, blag rèd ki la tousèl menn. Yo, sa w konn pase frè m? Gen de nèg k alèz, nèg la gen yon sèl fanm frè m. On nèg gwo bwa, on nèg ti bwa. Lè nèg yo rive, nèg gwo bwa di nèg ti bwa koupe anvan. Epi nèg ti bwa di yo, m pa koupe anvan, non koupe anvan. Epi nèg gwo bwa koupe anvan. Lè nèg gwo bwa fin koupe, epi nèg ti bwa koupe, epi tonbe nan twou. Sa w konnen k pase menn? Li pran nan fanm gran ravin, m ap tande blag ou a. Ou pa janm pa pran anse, menn. Ah, ou pa janm di anyen ki bon la menn. Ou chonje kòk mòk la te anlè bò kò vwazin nan? E pa kòk mòk ki rete dèyè a? Wi, ou wè jan mouda vwazin nan gwo anfòm? Oh, manzè rèd. Tout sa misye fè pou li koupe vwazin nan, li pa ka menm. Epi lè vwazin nan mouri, epi ti nan mòk kote l ak travay la ye, mete vwazin nan vin anvi koupe vwazin nan nan mòk la. Ah, gon nèg ki derespekte m lòtrejou. Misye ap ban m on blag. Misye di m, si se pa t pidi m pidan m, nou ta ye nan Ginen. M di misye anndan vant li. Lè fini, m di misye si tras lajin boulèt, li di m lagèt manman an. Sa pi fòkè toujou.